Kòm ou se yon pastè, mwen vle fè w konnen ke pòt legliz mwen ouvri pou ou menm sèl pou adore lè w vle, pou preche lè w vle, pou ranpli lè w vle, Woy! pou priye lè w vle. Woy! Mwen vle fè w konnen ke mwen renmen w anpil. Nanm mwen renmen w, kè m renmen w, e aswè a m sur ke kò m ap kontan renmen w. Papa! Menm jan manman m ak papa m nan lafwa pa echwe, yo pral fete 19 an maryaj. N ap gen pou n fete 25 an. N ap gen pou n fete 40 an. O non de Jezi. E m p ap mouri kite w, n ap viv jiskaske nou rantre nan laglwa. E pyès Jezabèl p ap gen pouvwa sou fwaye nou. Piske nou marye anndan Bondye, pa gen moun k ap ka devye maryaj nou. Pa gen espri k ap ka devye maryaj nou. Nou mare pou nou viv jiskaske Jezi retounen. Mwen renmen w anpil, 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 anpil. E m ap di a chak moun, manyen m, pa manyen mari m. Gade m, pa gade mari m. Pale avè m dwòl, pa pale avèk mari m dwòl. Au nom de Jésus. Ay. Men èske w konn jèn fi ki anfas ou an la? Wi, jèn fi sa a. Sa w ka di de li menm? Alò, kè m te à la recherche pandan yon nonb dane. Finalman, mwen tonbe sou trezò ke kè m t ap chèche a.